Trè fatige e avèk anpil fristrasyon pou match la. Men m gen konfyans an gwoup la, m vrèman fyè de sa nou akonpli aswè a. Paske nou fè yon gwo match dans l'ensemble, aprè de ti detay ki echape nou. Donk nou pral kontinye travay pou 2 pwochen match yo. Ki pi gwo regrè w aswè a? Pi gwo regrè m gen aswè a se okazyon m genyen m pa konkretize yo. E an gwo wi, se okazyon ke m gen m pa konkretize yo e nou pa fè advèsè la mal lè n te gen posibilite. Yon bagay pou n korije aswè a, sa l ta ye? Se pi reyalis devan kan an, paske Anglèz yo pa t jwenn anpil okazyon. E Dye mèsi nou gen yon bon gadyèn tou, Kelly ki fè yon bon match aswè a. Donk m panse dan lansanm se yon travay kolektif ki pèmèt ke nou rive jiske la. Kisa w panse de Angletè? Se yon gwo ekip. Donk nou, jan nou te, avan nou te abòde match la kont yo, nou gen anpil respè pou yo, men nou pa t pè yo. Donk nou konnen se yon ekip fò n te fè atansyon avèk anpil detay, avèk dè jwèz danjrez. Men nou konnen kou gen, nou te kapab fè kèlke kou nan kontratak nou yo paske nou gen zam pou sa. Donk nou te eseye fè o mye, nou te jwenn okazyon, malerezman nou pa t arive mete o fon. Ou fè pas plis ke ou choute, èske se yon konsiy de coach la oubyen se yon chwa pèsonèl? M panse o fon de mwen menm mwen gen anvi sa pou m fè advè, pa advèsè padon, koekipyè mwen yo plezi. E nou menm? E se sur ke wi mwen retwouve anpil repwòch apre okazyon yo oprè de okipe m yo mwen m konprann. Donk m panse ke li natirèl lakay mwen e mwen pran chans mwen lè mwen santi a 100 pou 100 ke mwen kapab fè yon bagay. Donk sa se yon bagay pou m travay lakay mwen. Donk m panse ke sa se yon objektif m bay tèt mwen pou pwochen match yo pou m eseye tante chans mwen plis lè m rive pwòch sifas la. Yon mo pou kenbe. Nou te wè w pran chòk. Kijan w ye? Se pa enkyetan, donk m panse ke avan match, dezyèm match la, donk m panse ke m ap prezan. Donk y a rien d'inquiétant, donk on va continuer à travailler ce match-ci, donk y a rien d'inquiétant. Kisa w ap di Ayisyen k ap gade w yo, k ap tande w yo, ki lakay yo? Bon, sa m ap di, m ap di yo mèsi pou sipò e mèsi pou ankourajman ke nou resevwa de yo. Pwòch ke nou menm ki la e moun ki a distans yo osi. Donk, konnen ke nou fè, n ap fè tout mwayen posib nou pou n ale le pli lwen posib ke nan koup di mond lan. E nou konnen ke yo gen anpil fristrasyon menm jan avèk nou menm aswè a. Men se yon travay dekip ke li ye, menm si ke yo lwen, se ansanm nou fò, ansèl nou fèb. Donk n ap move on ansanm. Mèsi. Mèsi. Fò w ban m foto a wi.